Ayiti, peyi leve kanpe, peyi tonbe leve. Kisa n ap fè? N ap abandone oubyen n ap reziste? N ap kanpe goumen ou dimwens n ap bay vag? Mesdames et messieurs, bonjour oubyen bonsoir. Byenvini nan edisyon nouvèl sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou toujou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Men, pa bliye, ou menm ki abone deja, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki gen pou vini la. Minis Rockfeller Vincent ki se minis jistis lan fè yon tweet yè swa pou li fè konnen ke Doktè Jenny Edouard ansanm avèk pitit gason l ke yo te kidnape vandredi ki sot pase a la, ebyen selil kont anlèvman ki nan dcpj libere l yè. Se yon trè bòn nouvèl pou la famiy, se yon trè bòn nouvèl pou peyi Dayiti kote y ap libere otaj. Bravo pnh, w ap fè travay ou ki se protéger et servir. Men kounya, kijan èske liberasyon sa a rive fèt? Èske se yon liberasyon kontre ranson ou dimwens se yon liberasyon san ranson? Si se yon liberasyon san ranson, paske mo ke minis lan li menm li itilize yo vrèman fò ki se selil lan li menm li libere moun sa yo. Èske ka gen liberasyon konsa san pa gen pyès arestasyon ki fèt? Kesyon sa yo, se sèl minis lan ansanm avèk selil kont anlèvman ki ka reponn yo. Men, pandansetan, bravo a la Police Nationale d'Haïti dèske nou toujou kontinye, malgre sitiyasyon an difisil, nou kontinye ap fè travay nou. Yè sou Lalu, enbyen, gen 2 moun ki pèdi lavi yo e gen lòt tou ki pran katouch. Kijan sa fè rive? Enbyen, ensidan sa rive se pandan ke yo t ap eseye kidnape yon moun. 2 nèg ki sou machin, vrèman ame, t ap eseye kidnape yon moun nan riyèl Kretyen an. E, nou sonje ke DG Léon Charles li menm te di konsa ke nou pa adopte jès, nou pa adopte atitid ke li te bay lè gen yon ka kidnapin. Nou pa respekte yo. Enbyen, popilasyon an li menm, li t ap anpeche kidnapin sa. E pandan ke 2 chofè moto t ap eseye kouri dèyè machin nan, enbyen gen yon machin Boyd, selon les dires des personnes qui étaient sur place bien sûr, enbyen gen yon machin Boyd ki ouvri katouch sou moun sa yo, enbyen gen 2 chofè moto ki mouri e gen lòt ki pran bal yo sou kabann lopital aktyèlman. La question est la suivante. Èske Boyd sa yo ki ouvri katouch la, se te pou pèmèt operasyon an echwe pou kidnapin nan pa t fèt ou dimwens se te pou bay pasaj pou kidnapin nan te fèt? Kesyon sa ankò, yo toujou rete an sispan. Enbyen yè tou, nou sonje ke Mèt André Michel li menm li te anonse sou kont li ke y ap prezan nan lakou dapèl paske enbyen prizonye politik yo menm y ap pase devan lakou dapèl yè lendi 3 me a. Enbyen n ap anonse w ke sa pa t janm rive fèt. Tout avoka yo te sur place, bien sûr, la famille te sur place, men prizonye yo menm, pye yo pa t touche devan lakou dapèl yè lendi 3 me a. Enbyen Mèt André Michel fè konnen ke se jij lan ki te rele l pou te fè l konnen ke fòk prizonye yo pase devan lakou dapèl yè. Alò, li fè travay li antan ke avoka, li deplase pou li vin defann prizonye yo e pou l fè sa l dwe fè. E li estime ke se yon mank de respè anvè sa pèsòn e anvè prizonye yo tou ke lakou dapèl li menm, jij yo pa t fè yon fason pou yo te ka asire sekirite moun sa yo, pou yo te ka asire veni moun sa yo nan lakou dapèl. Li fè konnen ke vle pa vle, enbyen, prizonye politik yo ap pase devan lakou yon fason pou yo jwenn liberasyon yo paske yo nan prizon depi kèk tan deja. Manman yonn nan prizonye yo ki se manman Semelus Kilik, enbyen yè li mande Jovenel Moïse si se ajenou pou l mete nan pye l pou l libere pitit gason l paske pitit gason l se tèt sèkèy li. San pitit gason l, li pa ka fè anyen e si yo pa libere Kilik enbyen l ap tiye tèt li sou kont moun yo. Anpil lòt fanmi prizonye tou te menase ke si yo pa libere prizonye yo, enben y ap mete dife, y ap kraze, y ap brize nan lakou dapèl. Bon, sa ki pa t arive fèt. Renold Georges li menm bò kote pa l, defann Arnel Belizaire pou l fè konnen ke moun yo arete Arnel Belizaire san manda, 1. E anplis, yo di ke yo jwenn zam ilegal nan machin Arnel Belizaire. E li fè konnen ke Leta konnen egzakteman ki kote zam ilegal yo kache. Li tou pwofite tonbe sou pwen sa pou l fè konnen ke an Ayiti aktyèlman la, chak grenn moun ta sipoze mache ansanm avèk yon galil sou do yo pou defann tèt yo, paske sitiyasyon an vrèman trè kritik anndan peyi Dayiti. Kidonk, sa Leta, akizasyon ke Leta fè kont Anel Belizaire ansanm avèk lòt prizonye yo, se yon akizasyon ki pa kenbe. Yè lendi a ankò, se te yon gwo evènman ki se te Journée de la liberté de la presse. Ebyen, Prezidan Jovenel Moïse fè konnen ke li menm l ap travay yon fason pou près an Ayiti jwenn plis libète. E li fè konnen tou ke medya an Ayiti yo, yo bezwen plis pwofesyonalism ansanm avèk rigè. Premye minis pou yon ti bout tan, bò kote pa l li menm fè konnen ke gouvènman l lan ap mete tout bagay an èv yon fason pou pèmèt moun yo eksprime yo libreman nan peyi Dayiti e yon fason pou li mete plis valè sou medya yo ansanm avèk jounalis yo. E li fè konnen ke medya vrèman jwe yon wòl trè enpòtant anndan peyi Dayiti puiske se gras a yo ke lèzenfòmasyon yo menm y ap sikile. Kidonk, li menm avèk gouvènman l, y ap travay yon fason pou yo ka kenbe près la an vi, yon fason pou yo mete plis valè sou près la e pou yo ka ede moun yo libere lapawòl, pou yo ka ede moun yo eksprime yo jan yo ta sipoze eksprime yo. Joseph Lambert, prezidan tyè Sena, bò kote pa l, nou te konnen ki te pou yon tranzisyon. Li te di se tranzisyon ki pou fèt, eleksyon pa ka fèt nan peyi Dayiti. E li te toujou asid anvè koze referandòm sa. Li fè konnen ke nan referandòm nan, enben prezidan Jovenel Moïse pou kò l. Li wè prezidan Jovenel Moïse se adelante li vle ale avèk koze referandòm li an. E li di Jovenel Moïse fòk li ka asime retonbe katastwofik ki ap genyen nan koze referandòm sa. Mesye an te tou pase pou l te fè konnen ke eleksyon ka toujou fèt nan peyi Dayiti, men pou eleksyon fèt nan peyi Dayiti, fòk gen sekirite, si pa gen sekirite, pa ka gen eleksyon. E pou jwenn sekirite sa, daprè Joseph Lambert, fòk nou solisite èd kominote entènasyonal la, yon èd teknik e operasyonèl ame. Donk, se sèl kominote entènasyonal la ki ka retabli lòd ansanm avèk lapè nan peyi Dayiti, puiske selon li menm, PNH la ansanm avèk tout lame Dayiti p ap regle anyen, yo p ap remèt anyen nan enstitisyon sa yo. E pou lòd retabli, pou eleksyon fèt de fason lib e onèt, fòk egzakteman kominote entènasyonal la li menm, li mete pye l sou sòl la, avèk de zèd teknik e operasyonèl ame pou ede peyi Dayiti. Sepandan, li fè fi de retonbe negativ ke èd minustah te bay anndan peyi Dayiti. Ki konsekans ke pasaj minustah te fè, te kite nan peyi Dayiti? Li fè fi de sa. Li di gen yon pakèt moun ki ka voye pye, ki ka tire pye, pale sa yo vle, men sèl sa li menm li konnen, li kanpe sou pozisyon l, se sijesyon pa l e l ap kanpe dèyè l pou l kore l, fòk se èd kominote entènasyonal la enbyen ki pou retire Ayiti aktyèlman nan kondisyon densekirite prekè sa ke li ye. Nou pale de libète de près talè a. M on ti jan al twò rapid, san dout. Nou pale de libète de près. N ap fè w konnen ke Ayiti li menm, an 2014, li te an 47èm pozisyon sou lis la. Sou lis peyi kote libète de près lan li menm li respekte. E, an 2021, nou tonbe de 40 pozisyon, ki fè nou vin tonbe nan 87èm pozisyon sou 180 peyi. Reporters Sans Frontières yo fè konnen ke si nou tonbe, nou degrade a se pwen, se paske aktyèlman n ap viv nan yon anviwònman vrèman danjere e prekè anndan peyi Dayiti. E byenke ane 2021 an pa pote lanmò pou pyès jounalis, men sa pa anpeche ke jounalis yo menm yo sibi des actes de violence et d'intimidation de la part de la police nationale d'Haïti ou du moins des manifestants. E tout sa yo antre an je pou pèmèt Ayiti soti nan 47èm pozisyon an pou li tonbe nan 87èm pozisyon ke nou ye aktyèlman. Yo pwofite fè konnen ke Yo pwofite fè konnen ke aktyèlman an Ayiti, medya ap donnen tankou djondjon. Gon pakèt medya, on pakèt jounalis e sa vrèman anpeche ke près la li menm li vrèman lib. sa anpeche ke près la li menm li fè travay li, paske toutan medya yo ap boujonnen, ebyen se toutan ke jounalis ap pral sibi entimidasyon, se toutan jounalis pral sibi ak de vyolans, kidonk, vle ou pa, libète de près la li menm li pa respekte an Ayiti. Jimmy Cherizier alyas Barbecue, n ap toujou raple w sa. Lè Barbecue t ap chante antèman sòlda l ki te tonbe nan Bèlè yo, li te fè konnen ke li te prè pou l depoze zam. Li te prè pou l te fè mouvman sa a paske vrèman jan moun Bèlè ap viv nan sitiyasyon prekè, sitiyasyon sanitè ki pa bon an, ebyen fò l depoze zam pou l fè lapè ansanm avèk moun sa yo paske moun sa yo vrèman lè l atake yo, moun sa yo pa ka al abite Petyonvil, yo pa ka lwe kay Petyonvil, yo pa ka lwe kay Dèlma, se nan Bèlè pou yo rete. Kidonk, chak fwa yo atake Bèlè, moun sa yo oblije kite kay yo. Li menm, li te chwazi depoze zam. Nan yon ti videyo ke l fè pou l voye yon mesaj kote l ap enjoy li ansanm avèk de jèn zanfan nan Dèlma 6, li fè konnen ke li santi ke kidnapin nan, yo vle fè l rive nan Dèlma 6. Enben, li fè yon mesaj pase ARNDDH ansanm avèk tout kidnapè yo. Li fè konnen, si nou vle rive ansanm avèk kidnapin nan Dèlma 6, fòk nou pase sou fyèl li e l ap rive sou nou kanmenm nenpòt kote nou ye. Li mande rnddh pou l kite ipokrit e pou l kenbe tout kidnapè l yo anba esèl li, anba bra l, yon fason pou yo pa rive nan zòn Dèlma 6 avèk anviwon l yo, paske li menm l ap depoze pye l atè. Barbecue fè konnen ke Ayiti pa ka devlope nan enstabilite politik ke li ye a la. Ayiti pa ka devlope nan kidnapin, li pa ka devlope nan banditis, se lapè sèlman ki ka ede peyi Dayiti dekole. On moun ki vrèman gen bagay nan men l, ke l deplase l al fè kidnapin Dèlma 6, e lè sa a l ap konnen egzakteman kisa Barbecue li menm li peze. Aksidan fèt, moun mouri, piske gen 2 jèn gason ki mouri nan yon aksidan ki fèt nan zòn Jakmèl ki rele byen pre pa lakay, zòn sa genlè l pa pote non l pou bèl twèl. Aksidan sa fèt, se 2 jèn ki t ap soti vrèman nan fèt patwonal. Men avan sa, avan aksidan fèt la, enbyen èks polisye Guerby Geffrard ki te gen yon manda darè aprè li, Piske yo te akize li t ap twouble lòd piblik ansanm avèk Fantom 509, enbyen èks delege SPNH la mouri samdi ki sot pase a la. E jis ka dat, pa gen pèsonn ki konnen ki kote kò Guerby Geffrard li menm li pase. Yo pa konn kiyès ki te tire l, kiyès ki leve kò a, anyen ditou jiskaprezan. Fanmi Guerby Geffrard ap chèche kò Guerby yon fason pou yo ta wè si yo ta antere l paske mesye a li menm li te gentan fin mouri deja. Pa bliye, Guerby Geffrard te fè deklarasyon sa l te di ke li pap kite peyi l, se tiye pou yo tiye l, se manje pou yo manje l. Kidonk, peyi Dayiti sandout manje Guerby e jiskaprezan yo pa konnen ki kote kò Guerby Geffrard li menm li twouve l. Chili se dezyèm peyi dan la dyaspora ki fè plis transfè rive an Ayiti. Nou te toujou ap trip sou Chili, nou toujou di moun ki Chili pa dyaspora, enbyen moun Chili ede ekonomi Ayiti a fon ti kenbe tou piti paske vrèman ekonomi an ap toufe aktyèlman. Nou nan enpas nan ekonomi sa, bagay ki vrèman grav, vrèman grav. Kidonk, Chili, se dezyèm peyi dan la dyaspora aprè Lèzetazini ki fè plis transfè rive ann Ayiti. Medam e mesye, m te kontan ansanm avèk nou pou edisyon nouvèl sa. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Men pa bliye, like, pataje, kòmante epi abone, yon fason pou w ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay!